Frè m, sè m nan dyaspora ke an Ayiti, se Mèt Emmanuel Roy. Pou moun Ayiti yo, n ap di nou ke nou kanpe avè w. Klas politik ki la kounye a, nou sipoze degèpi l. E m pral esplike nou pou ki rezon. Men, m pral ba nou tou de pwojè nesesè pou chanje faz peyi a. Premyèman, dyaspora ayisyen nan Ozetazini, kòm nan Lafrans, kòm nan lòt peyi, ap òganize l an yon fòs politik atravè HDPAC pou nou kapab gen enfliyans sou desizyon k ap fèt nan Washington pou Ayiti. Kòm nou wè semèn sa a, Mezon Blanch kòmanse pran yon lòt posti. E yo pran posti sa a akoz de travay ke HDPAC, ODIHR avèk Jeneral Honoré fè. Men travay la poko fini, travay la fèk kòmanse. Premyèman, m ap mande tout moun nan dyaspora ayisyen, tout òganizasyon, pou yo mete enterè pèsonèl de kote, pou yo travay sou sa ke m pral di la. Premyè choz, dyaspora a sipoze reprezante nan tout gouvènman ayisyen an, nan tout ògàn gouvènmantal ayisyen. Sa sa vle di? Sa vle di ke nou sipoze gen yon vwa nan CEP, nou sipoze gen yon vwa nan gouvènman an pou n asire la bonne marche de l'administration. Dezyèmman, tout dyaspora ki dakò pou nou gon klas politik, leve vwa nou pou nou di nèg ki la yo kounye a, ansyen nèg yo, ansyen vòlè yo, ke nou pa dakò avè yo, ke nou p ap kite yo fè sa yo vle fè a peyi a. Konnen ke an Ayiti, 64 pousan popilasyon an gen mwen de 30 an. Sa vle di ke nou gon popilasyon jèn ki kapab reprezante tèt li. Dyaspora ayisyen yo, òganizasyon ayisyen yo, m ap mande nou, sispann pale anpil, ann kòmanse pran aksyon. Aksyon nimewo 1, m ap mande ODIHR piblikman pou nou met tèt ansanm ak lòt òganizasyon pou nou fè yon somè de rekritman dè kandida pou lòt pwochèn eleksyon k ap vini ann Ayiti. Sa sa vle di? Nou pral rekrite de jèn gason, jèn fanm ann Ayiti pou nou ba yo training nesesè pou yo konnen kisa yon gouvènman ye, pou yo konnen kijan pou fè kanpay yo, epi n ap mete lajan dèyè moun sa yo pou n eli yo kòm kazèk, kòm mè, kòm depite, kòm senatè. Se premye gwo bagay ke m ap mete kòm yon pwojè pou dyaspora. Dezyèm pwojè ke m ap mete pou dyaspora, n ap mande tout moun nan dyaspora a pou nou pa pale anpil, pou nou mete kòb sou tab. Sa sa vle di? Bagay piti pa chich, fò nou chache yon fason pou nou kòmanse ranmase lajan pou nou kapab fè sa ke nou vle a. Twazyèmman, m ap mande tout moun nan dyaspora a, silvouplè, kèlkeswa pwoblèm ou gen ak yon moun pèsonèl, ann kenbe l pèsonèl, nou p ap regle afè pèsonèl, n ap regle afè peyi Dayiti. Si nou travay ansanm, nou kab fè siksè ansanm. Se pou rezon sa a ke mwen menm, Mèt Wa, m di sa deja e m ap redi sa ankò. M p ap chache pozisyon, m p ap chache zanmi, m p ap chache afilyasyon, m pa bezwen gen zanmi. Mwen ap reprezante dyaspora a avèk pèp ayisyen an pou nou te kab wè yon peyi k chanje. Nan fason sa a, m ka pale jan m vle, m pa pè pèsonn moun, m pa gen anyen a pèsonn pèsonèlman, m jis ap defann yon kòz. Kòm mwen te di deja nan entèvyou ke m te fè avèk Wendell nan Le Point sou Radyo Metropole, mwen te di ke wi mwen nan yon misyon. Misyon an se pou n degèpi Ayiti avèk klas politik nèg ki la depi 45 an yo, ki p ap janm regle anyen. Bagay la tèlman dous pou yo, yo pa vle kite yon lòt moun fè yon ti kou ladan l tou. Ebyen nou menm nan dyaspora a, nou di ase sètase. Nou bezwen jèn timoun, kankou nou wè an Afrik, de jèn jan e jèn fanm ki pran larelèv, k ap gouvène peyi yo kòmsadwa. Ebyen, tout moun ki dakò a sa, mwen ta renmen pou nou rejwenn nou sou hdpac.org pou anrejistre pou montre sipò w. Mwen menm mwen la, m ap kontinye pale pou dyaspora a, m ap kontinye pale pou pèp ayisyen an. Se te Mèt Wa, mèsi e ann travay ansanm pou nou kapab reyisi ansanm. Ke Bondye beni Ayiti, ke Bondye beni tout moun nan dyaspora a. Mèsi. You don't have to have an interest in politics to be affected by politics. Everything that is happening in Haiti right now is the result of uninformed political decisions and flawed American foreign policies. But we can do better if we organize ourselves and speak in one voice. HDPAC is providing the political platform for Haitian Americans to do so effectively. We want you to join us now. Please become a member. Register at hdpac.org.